sa san bon. Ah, konnen sa. N'est-ce pas? Wi. Ou vin montre ki nivo ke m te ye. Se sa. Fò se travay la vin fè yon lòt efè nan lanmou ke m te gen pou ou a. Sensèman, bebe. Ou ka imajine w a chak tan lè m nan travay la, mwen m pa gen aksè pou m ta rele w, kijan m ap panse avè w, jan m ap dòmi ansanm avè w. Poutan, oparavan lè m te konn ap rele w tout tan, m pa t konn resanti tout jan de bagay sa yo, bebe. Ok, m konprann. Dèfwa, sensèman, absans yo, distans yo, tan ki limite yo, konn rann relasyon yo gen konn fè moun nan santi ke a kèl pwen ke li te renmen oubyen li te akwoche avèk lòt la. Ok. E san sa, sa m santi m ap travèse jodi a la, mon cœur, sensèman, si m pa t pran espas de tan sa yo, m pa t sòti, m pa t fè yon ti dyalòg konsa, mon cœur, sensèman, m pa t ap santi ke mwen renmen w konsa. Aprè sa, cheri, di m non, kòman Beatrice ye? Bon, pandan m pale de Beatrice la, mon cœur. Devine sa k Di m, sa k rive? E donk, pandan m ap sòti pou m vin kote w la, nan mwen chita nan papòt la. Epi, m di m ap vini, m ap sòti avè w. Ankò. Li fache. Poukisa l fache a? Li fache. Depi lontan Beatrice jalouz, cheri. Konsa, bebe. M pa konn sa pou m fè ankò, paske m montre ke m renmen l. Bebe, bon, pou jan m wè w renmen l, m pa panse sa. Si w konn sa, di, oh, depi kilè w mennen m sòti? Wi, depi kilè? Pou sa pou l ap fè jalouzi tou? Bebe, e kòmsi li panse e ou menm li ye. Pandansetan tou cheri, gon lè fòk nou fè yon sòti a nou twa wi, sa w wè. Ah, bòn ide. Men ou kwè l ap dakò? L ap dakò baby, oh. Bon poukisa? Ok, menm si l pa ta dakò pou mwen, men pou ou cheri, l ap dakò pou l fè w plezi. Bon, m ap eseye pa. Baby, pandansetan, m ka poze w yon ti kesyon? Kesyon? Wi. M ap tande w mon cœur. Kisa m fè, kisa pou m fè pou w pa kite m? Pou m pè pèdi w? Kòman sa bebe? Kisa m fè? Sa ka rive au fil du temps ou vin chwazi fè yon bagay. Ou chwazi pran yon eskiz pou kite m, m anvi konnen kisa pou m fè pou m ka mache sou liy dwat lan pou w pa kite m. M pa panse bagay konsa ap janm rive mon cœur. Ok, èske ou janm rete yon jou pou ap imajine pou di mwen ansanm avè w nou separe? Non, m poko janm imajine sa, menm nan rèv m poko wè sa, m bezwen tou pou reyalite. E plizyè fwa m eseye fè imajinasyon sa, waw, m santi m tèlman nan reyalite a, m deprime, waw, e zafè m wè pa gen anyen pou mwen menm ki te ka separe nou. Ok cheri, m swete sa. Sa m panse, men, kòm w poze m kesyon an, m vle ba w yon limèt repons kanmenm. Ki repons li ye la? Pou mwen menm, m pa wè anyen, men sèl bagay mwen te ka rann sa posib. Kisa cheri? Sof si ou ta twonpe. Ah ok M wè feblès Steve kounya. Te m ale. M pap janm twonpe w cheri. Hein? M pap janm twonpe w. Non, m pa di w ap fè l non mon cœur. M di w, sof si ou ta twonpe m bebe. Ok, m pap fè sa, m pwomèt ou sa. Ok bebe, atann m vini. Dakò. M ap tann. Kòman aktivite w ye menm? Ah, ou konnen nou la, ap fè efò. Oh, kòman w ap bouje menm pitit? Ah, ou konnen, nan epòk sa yo, gen egzamen nan fakilte an, egzamen an ap kraze m. Apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay oke, ou menm? Tout bagay anfòm wi cheri. Oh, sa fè lontan, m panse ou pa nan peyi a wi. Oh, mwen la cheri. Oh, tèt chaje, gad jan l vin bèl. Oh, cheri, depi w sou wè mennaj mwen sou kè m. Oh, men ou gon nouvo? Non, e okontrè se ou menm m vin envite la, paske mwen pral marye, mwen vle se ou menm ki pou marenn nan. Kisa? Wi. Hey! Ban m di w yon bagay, ou gentan pral marye? Wi cheri. Ou resi jwenn yon nèg ki gen mwayen k pase pran w? A 2 pou mwen pral marye a. Sa w di m la? Wi cheri. Bon, Dave ak Bruny, moun sa yo pa sou anyen, se chita tout jounen pa regle anyen. Dave ou di m wi? Wi, Dave fin lekòl, l ap travay tou sa, m byen kontan aprè setan kalamite, soufrans, m byen kontan ke mari m jwenn travay, kounye a mwen pral marye ansanm avè l. Oh oh, tèt chaje, Bondye beni nou. Wi cheri, e ou ban m nouvèl Bruny menm non, ou pa janm tande l, m pa janm wè l ditou. Oh, depi dat m retire nèg sa nan vi m pitit. Oh! Sa w di m la? Hey! Tèt chaje pitit. M fè 2 zan avèk yon nèg. M pa fè okenn pwofi, m pa regle anyen. M oblije, m oblije kòmsi jere tèt mwen. Jan nou t ap byen viv sa. Tout moun di sa men. Oh, sa k ta di sa jodi a ou ta kite ansanm avèk Bruny? Ah, gen moun, gen anpil moun ki opine sou sa, men ou konnen. A vle di m jèn fi, m pa, kòmsi m ap viv sèl, m pa gen rad pou m mete, m kòmanse pèdi jou lekòl akoz kòb m dwe nan fakilte an, bagay sa yo. M oblije chèche yon lòt moun ki ka reponn a bezwen m. Oh, men cheri, m konprann sa w di a wi, men oh, jan Bruny renmen w sa, ou kite Bruny. Shaina, m ap di w franchman, m konnen Bruny renmen m, men lanmou, lanmou an sèlman pa sifizan pou mwen. Paske lè m grangou, imajine w byen, lè m grangou, m pa ka manje plim li yo, m pa ka manje kaye l, m pa ka manje liv li yo. M oblije jwenn yon fason pou m jere tèt mwen. Men ou te ka pran yon ti pasyans pou li, paske w konnen l al lekòl a. Bon Shaina, w ap pale m de pasyans, dat m ap soufri. Oh cheri, depi w ap soufri, yon jou kanmenm w ap delivre, ou konn sa? Men wi manman. Wi, kounye a la fò w ta ban m diskou, ou pral marye kounye a, e pa sèl si e pa t ayisyen pou w ta ye. Kòman sa? Okontrè, diskou w ban mwen an pa deranje m non, li pa deranje m franchman. Non cheri, fò w gen pasyans ansanm avè l. Paske w te konnen l lekòl, ou te konnen l lekòl deja. M konnen Bruny lekòl, ok, m konnen l lekòl, men m vin rive yon moman m wè m pa ka soufri ankò, m oblije fè yon lòt bagay. Non, men fò w konnen ke Bruny renmen w deja. Kounye a, si w al pran yon lòt moun, ou pa konn kiyès li ye. Deja ke w konn kiyès ki nan men w lan deja. E sa k nan men w lan ki enpòtan. Paske sa w pral jwenn, ou pa konn kiyès li ye, cheri. Fò w panse avan w reyaji. Wi, se vre, m konn Bruny, se vre, men kòmsi avan m te konn Bruny, avan m te vin abitye avèk Bruny, bagay sa yo, men se yon jou m te kòmanse avè l. Bon, m oblije, m ap tante chans mwen. Oh non, cheri, m pa renmen sa w fè a. M vin ap viv nan yon kondisyon, menm Beatrice ki zanmi m, li wè sa, li wè kòman fason m ap viv, li oblije di Bèlanj, so m konseye w paske ou pa ka rete nan sitiyasyon sa. Ou oblije pran yon lòt moun pou fè vi w. E m wè sa l di an se yon bagay ki enpòtan anpil, paske Beatrice pa konn antre nan afè moun, Oh, men pa di m ou koute se zanmi k ap ba w konsèy pou kite ansanm avèk Bruny. Pa di m sa, paske m p ap ka pran sa nan men w. Ou pa ka se zanmi w ap koute pou kite ansanm avèk Bruny. Fò w reflechi avan, cheri. Se pa sa Beatrice di m nan ki kòmsi enpòtan non, men piske m nan reyalite a, so m gen pafwa m pa ka manje, m pa, kòmsi si m bezwen yon bagay m pa ka jwenn li, m oblije reflechi yon lòt fason. Ban m di w, mwen menm si m t ap fè menm jan avè w, m pa t ap janm rive nan limit sa ansanm avèk Dave. Fòk ou admèt. Paske m soufri anpil, anvan Dave jwenn travay, m soufri anpil ansanm avè l. M gen anpil pasyans pou m tann li. Ban m di w Shaina. Men jodi a nou rive ke nou pral marye, tout bagay nèt. Ban m di w, fòk ou ka konprann, mwen avè w nou pa menm moun. Imajine w, ou gen manman w, ou gen papa w, ou gen frè w, ou gen sè, kòmsi si w gen yon bagay, si w bezwen yon bagay, yo ka ede w. Men mwen, m pa gen pèsonn. Se mwen m gen, se sèlman mwen menm ki kòmsi si m bezwen yon bagay, ki ka fè sa k depan de mwen pou m jwenn li. Bon, si m pa gon moun ki ap ede m, m pral oblije tonbe nan tout sa k pa bon deyò a. Sa vle di ou ka ap mache la, bon ou ka wè m nan lari, ou wont pale avè m, oubyen ou wè m nan lari, ou kouri pou mwen. Paske si m pa jwenn yon moun ki pou jere m, ki pou ede m jere avni m, so l p ap bon pou mwen. Mwen konprann sa w di a wi cheri. Gen anpil jèn fi, e sa k fè yo vin pran nan pyèj, sa vle di yo pa gen pasyans avèk anyen, anyen, anyen. Yo pa ka tann, sa vle di yo pa gen pasyans ditou, ditou. Ou wè lè w gen pasyans, se bèl bagay lè w gen pasyans ou vin delivre, ou jwenn delivrans ou. Sa bèl anpil. Antoulèka cheri, m pa kache di w sa. Lòt semèn nan, m gen pou m marye avèk yon dyaspora paske Beatrice gentan fin prèske fin regle tout bagay pou mwen. Men kòman, kòman sa? M pa ka konprann bagay sa. Kòman Beatrice, kòman? Kiyès ki Beatrice la menm? Beatrice zanmi m, zanmi m ki rete pi ba la. Oh my God. Men Beatrice sa menm, kòman? Sa l genyen menm? Sa vle di e li menm k ap fòse w kite Bruny pou w ka pran yon lòt moun? Non cheri, ou pa bezwen kòmsi melanje Beatrice nan sa. Men non, paske w di konsa se li menm k ap ba ou moun nan. E sa w di? Yeah, Beatrice se zanmi m, li pa ka fè yon move chwa pou mwen. So, yon zanmi m pa ka kòmsi fè m kite m tonbe nan yon pyèj. Ah bon, antouka, m pa renmen, m pa renmen sa w fè a ditou. Oblije cheri. Sa k fè m pa envite w nan maryaj lan, se paske maryaj mwen pa fèt isit. Ah, m ap pote kat maryaj la pou ou tou wi. Anben ok, m ap tann ou lakay lan, w pote l mwen. Men antouka fò w jere sa wi, paske w konnen w mete Bruny nan pwoblèm anpil. Mwen menm tou, mwen menm tou sa deranje m, men m oblije, pa gen lechwa. Anben ok cheri, antouka m p ap rete non. N a re ankò bebe. Dakò cheri. Are you all my personal? Oh Bruny, kòman w ye menm Bruny? Anfòm wi Shaina. M pa konprann ou menm, e pa konsa w konn ye Bruny. Kòman fè w ap bwè? Ou pa t konn abitye bwè. M reziye m bebe, m reziye m santi m te. Epi lè fini tou ou konnen ke w malad nan kè epi lè fini w ap plede bwè. M pa renmen jès sa yo. Kisa w genyen menm? Tout se reziyasyon. Sa k ap pase w menm? De byen cheri. Lè w salye mwen tande. Wi m ap fè sa boubou. Men kòman w ye menm Bruny? M pa tande w menm, m pa wè w. Oh, sa k pase w menm? Gade eta rad li, gade, gade. Ou te woule kò w atè cheri. Pwoblèm lavi ki mete m nan eta sa. Oh non, fò pa kite pwoblèm lavi pote w ale. Bruny, sa k pase menm? Sa w genyen? M fèk sot kwaze ansanm avè l la wi. Li esplike m enpe de bagay de ou. Sa fè m mal anpil. Sa vrèman fè m mal wi Bruny. Kòman w fè kite sa rive m pale ansanm avè l o yon moun li di Beatrice m tande k ap pouse l pou l kite ansanm avè w. Se pa vre, pa vrèman. Li jis ap use Beatrice pou sa, men pa vrèman. Oh Bruny, fò w pa bay tèt ou pwoblèm wi cheri. E gason w ye, fò w pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Paske lè m wè w nan eta sa, sa pa fè m byen antanke yon zanmi pou mwen, sa pa fè m byen. Pa t espere sa t ap rive m sou chemen m. Oh Bruno, ou pa sipoze konsa. Fò w pa panse avèk bagay sa yo. Pa panse ansanm avèk bagay sa yo paske e gason w ye deja. Joël bliye w la, eseye bliye l tou, epi jis rilaks. Kot sa w pa ka fè la? Ou oblije ap bay tèt ou pwoblèm, ou nan bwè tou sa, oh poukisa la? Tout zafè m déchire m ap kriye san sès, m ap reflechi, men pitit se pa fòs. Oh! Oh Bruny, fò w jere bagay yo cheri paske bagay yo pa konsa, moun nan stil pa ret sou ou, jis kite l ale, kite l al jwenn moun ki pi bon pou li a. Ou konprann sa m di w la? Cheri, m te gentan kontan. Paske se lè pa bon pa la pou konnen pa bon te itil. On lè l ap wè sa pi devan. Eseye. Eseye jere bagay yo Bruny, ou pa bezwen kriye pou tèt sa. Depi w jan w ye a pa fè m byen ditou. Ou pa bezwen kriye Bruny. Eseye konprann sa m di w la, e zanmi m ou ye m pa t ap janm mete w nan move chemen Bruny. Eseye konprann, lè m wè w konsa, sa pa fè m byen. Franchman sa pa fè m byen. Men eseye bliye l enpe cheri, ou ka eseye bliye l, chaje lòt moun. Moun nan ap mal itilize w, l ap maltrete w, waw, sa pa fè m byen Bruny. Eseye konprann sa m di w la cheri. M pa renmen lè w nan move eta konsa, m pa renmen l. Eseye konprann sa m di w la. M pa konn sa m fè m ap. Epi tou w konnen ke ou malad nan kè, ou pa sipoze ap bwè bagay sa yo la, ou pa sipoze ap bwè yo. M pale avèk Bernange deja. M konn sa, m konn sa. Men Bernange gentan di m ke m pa gen mwayen, li p ap ka ret avè m. Oh, pa panse ansanm avèk bagay sa yo. Jis panse avèk lekòl ou, paske w lekòl toujou. Ou lekòl toujou, Brunie. Ou gen anpil avni devan w, cheri. M pa renmen lè w nan eta sa ditou, ditou, ditou. Lè Bernange fin rive retire m nan vil, Bernange di ke m pa ret pou li anyen, ke m pa gen goud, bagay sa yo, l ap chache yon lòt nèg ki gen mwayen. Sa vin ban m. Mwen menm lè m aprann tout bagay sa yo, sa fè m mal anpil. Sa vrèman fè m mal. Antouka, m p ap rete non cheri. Paske m gon bagay m pral fè pi devan an la. Epi tou, mwen p ap kite w rete la jan w ye a la nan eta sa. Fòk ou ann ale ansanm avè m. Paske m p ap ka kite w konsa cheri. Ann ale. M pa renmen lè w konsa. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Kiyès ou ye ou menm? Kiyès ou ye? Ou pa wè moun ap pale? Ou pa wè moun ap pale? Oh. Ou pa wè moun ap pale? Ou pa wè l ap pale a yon moun? Oh. Ou pa wè l ap pale a yon moun? Sa k pase ou menm? Sa k pase? M pa konprann ou menm. Sa gen demwazèl? Bon, m pa monte sou mwen, m ap pale a Bruni, m pa pale a. M pa konnen sa w ap di m nan, ou pa wè l ap pale deja, ou pa wè l avèk, ou pa wè l akonpanye. M pa t wè, m pa t wè si l t ap bwè. Oh, sa se bagay ki gade w demwazèl. Sa w ap di m nan pa gade m cheri. Wi, e lakay li m ap mennen l menm. Lakay li m ap mennen l, pa gen moun ki ka pran l nan men m. Wi, lakay li m ap mennen l demwazèl.